Bonswa tout moun, m espere nou anfòm. Nan videyo jodi a, nou pral pale de nèg lwil la ke nou tout konnen sou non Diddy. Men, kiyès ki Diddy a? Vrè non towo sa se Sean John Combs ki fèt 4 novanm 1969, New York, nan yon zòn ki rele Harlem. Diddy, towo sa genyen 6 pitit, yo rekonèt towo sa nan endistri ameriken an, li se yon chantè, konpozitè mizik e yon gwo biznisman nan endistri ameriken an tou. Nan dènye moman yo la, nou ka tande yon pakèt bann gwo nouvèl sou non Diddy, kote yo akize l de kouche timoun, touye Kobe, touye Lèfay, touye Aaliyah. Yo menm akize Diddy kote l fè sèks a Justin Bieber avèk yon atis ki rele Usher tou. Anpil moun nan lari a ap di se Diddy ki tiye Kobe, si w ap byen gade w ap wè Kobe mouri menm jan avèk Lèfay, Lèfay t ap sòti Bahamas li mouri nan yon elikoptè, e Kobe aprè Diddy pòdi nan 4 mwa tou li mouri. Hold on, menm gen video kap sikile kote yo di Diddy fè bagay avèk yon atis ameriken ki rele Meek Mill e menm kouche avèk yon atis tou ki rele Beyoncé ke anpil nan nou la konnen. Si w pa konnen youn nan atis sa yo m sot site a la, fè m konnen nan video sa pou m fè yon video espesyal pou ou. Gwo dosye nou gen sou Diddy jodi a, se pandan l nan prizon an, gen yon gwo dram ki pase, gen yon atis ki rele Liam Payne, pandan l ale nan vakans Buenos Aires ki se kapital Ajantin, yo jwenn li mouri nan otèl li a ki se CasaSur Palermo. Men Brian, kisa ki koz lanmò Liam nan? Anben se pandan l nan otèl CasaSur la, li sot tonbe depi nan twazyèm etaj la, distans yo kouri lopital avè l, yo jwenn li mouri. Aprè sa, doktè Buenos Aires yo di, yo di yo jwenn 80 pousan kokayin, se yon kokayin yo rele l kokayin woz, yo jwenn li nan san Liam Payne. E daprè sa otorite yo vle fè konnen, kokayin sa se Diddy ki fabrike l. E Liam Payne te gen gran lyen avèk Diddy. Nan opinyon pa nou, èske nou panse Diddy gen lyen avèk lanmò Liam Payne? Si w pa konn kiyès ki te Max Payne lan, fè m konnen nan kòmantè a pou m fè yon videyo espesyal pou misye. Menm mwen k al chache nouvèl sa yo sou towo a, mwen tranble. M ap di w mèsi paske w rete nan fen videyo a. Si w nouvo sou chanèl sa, abòne, kite yon like, pataje l bay fanmi w pou yo ka toujou enfòme menm jan avè w. Babay, n ap wè nan yon next videyo. Baw, baw.